Pa gen tankou ou, Jezi, pa gen tankou ou, Wa de glwa. Ou pran maladi nou yo, ou bay nou kè kontan. Maladi kansè yo, yo geri. Jezi ap pase, l ap pase nan lopital la, l ap pase lakay ou, l ap pase kote ou kouche a. Gen moun, yo rive devan pòtay, bòkò di yo p ap resevwa moun sa paske l gentan mouri deja. Men li retounen, li di l ap bay Jezi lavi li, e Bondye geri li. Ou pa konn konbyen moun ki te twouve l nan yon difikilte, ki te twouve li prèske mouri, men Jezi geri li. Jezi geri l. Menm jan l te di nonm nan, pran lat ou mache, ke w geri. Istwa rakonte nou, nonm nan gen 38 an kouche la, l ap tann dlo a ajite. E chak lè pou l ta desann, yon moun ki pi gaya pase li gentan tonbe. Men li menm, li pa t gen pèsòn pou lage l nan pisin nan. Li pa t gen pèsòn ki pou lage li. Li pa t gen pèsòn ki pou kenbe men li lage li. Jezi rive. Li wè nonm nan ki kouche. Kè l fè l mal pou li. Lè l konnen tout tan sa l gen malad devan pisin nan. Jezi di l pran nat li, leve mache, ou geri. Ebyen, Jezi pral di w nan maladi w la, ou menm ki gen 1 an, 2 zan depi w ap soufri, ou menm ki gen 3 zan depi w ap soufri ak maladi sa, pèt de san sa, pa ka fè pitit sa. Gen moun se mare yo mare pitit la nan vant li. Detanzantan vant lan moute, detanzantan vant lan desann. Jezi pral di yon mo pou ou, li pral di yon mo, li pral di yon mo. Li pral di w pran nat ou, leve mache. Gen bagay Bondye pral fè pou ou, ata zanmi w, ata fanmi w p ap kontan. Ata moun ki te pi bon zanmi w lan p ap kontan, paske yo te plis renmen pou yo te wè w kote w ye a. Yo ta plis renmen pou yo wè se yo k ap lonje men ba w chak jou. Yo ta plis renmen pou yo wè se devan kabann yo w ap kouche. Yo ta plis renmen pou yo wè se mande w ap mande pou peye kay. Yo pa vle w geri, men Bondye pral geri w pou w kontinye travay. Bondye pral beni zantray ou pou maryaj ou a pa kraze. Bondye pral fè l pou ou. Se yon sèl bagay m ap di w, sonje pou w remèsye li. Sonje pou w remèsye li. Sonje, sonje, sonje pou al di l mèsi. Pou al di l mèsi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi de Nazarèt. Alelouya. Alelouya. Nou pral fè yon priyè global kote nou pral priye pou legliz ke nou ap nou mache ladan, kèk manm legliz lan, e ou menm ki monte avèk nou, nou di Bondye, nou pral di Bondye pran swen w, pwoteje w ak tout fanmi w. Sòm 119, vèsè 105. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Senyè, Dye Toupwisan, nan minit sa a nou vin leve premyè egliz evanjelik Anbasadè de Jezikri nan men w. Papa, di yon mo pou legliz la, di yon mo, Senyè, pou chak manm legliz la, di yon mo pou chak antite legliz la. Chak dirijan legliz la, nou leve devan w a midi sa. Di. Di yon mo pou yo, di yon mo pou gwoup dam legliz la, lajenès legliz la. Di yon mo pou yo, mizisyen yo. Di yon mo pou yo, gwoup dòm nan, Senyè, di yon mo pou yo. Di yon mo pou dyak legliz la, di yon mo pou evanjelis legliz la. Di yon mo, Senyè, pou chak moun, Senyè, ki rekonèt ou se Bondye. Pastè Pyè, nou leve devan ou, di yon mo. Di yon mo, Senyè, pou dyak Nesly, dyak Fredo, Dyak Jetro, Senyè, nou leve devan ou. Di yon mo pou yo, di yon mo, Papa, pou chak timoun ki fè pati asanble a, di yon mo pou yo. Kote lekòl la fenk ouvè pa bò isi, pran swen yo, pwoteje yo, Senyè, de tout danje. Paske nou konnen plan ènmi an, Senyè. Nou konnen plan ènmi an deja, Senyè. O, li la pou fè di gen, li la pou fè kèk timoun dejwe. Men kanta pou timoun nou yo, kanta pou timoun nou yo, Senyè, anyen mal p ap rive yo. Paske w di w ap pran swen yo. W ap avè yo lè yo deplase. W ap avè yo lè yo rive lekòl la. E ke tout sa yo ta vle mete nan tèt yo, yo va sanzefè, o non de Jezi de Nazarèt. Papa, nou leve lafanmi Joachim, nou leve fanmi Das, fanmi Jean Baptiste, nou leve devan w, fanmi Pierre, Senyè, nou leve devan w, di yon mo pou yo, di yon mo pou fanmi Turenne, nou leve devan w, Senyè, frè Lunec Turenne, Senyè, nou leve devan w, nou leve frè Sénèque devan w, Dye Toupwisan, di yon mo pou li, Senyè, yon transfòmasyon n ap mande w pou jèn gason sa. Papa, yon touche, al frape li a la repantans, fè l konnen ou se Bondye, fè l konnen aprè ou pa gen lòt ankò. Papa, nou leve chak moun ki lopital k ap soufri ak yon maladi. Papa, si w rive lopital la pou w wè kantite moun k ap soufri, kantite moun, Senyè, ki fè aksidan grav, Senyè, ki lopital. Papa, gen nan yo menm panse yo pa ka panse, gen nan yo tèt yo mare, gen nan yo men yo mare, gen nan yo pye yo vire yon bò. Papa, di yon mo, di yon mo, di yon mo. Papa, nou leve chak moun ki nan prizon. Gen moun ki nan prizon inosan. Gen moun ki nan prizon, Senyè, depi lè yo fin nan prizon, yo poko janm pase devan jij. Ou va fè yon bagay pou yo. Fè yon bagay pou yo. Nou leve lafanmi Gédéus nan men w, Myriam Gédéus, Abed Gédéus ak tout papa yo. O Senyè, nou leve frè yo, sè yo nan men w, Senyè. Di yon mo pou yo. Fanmi Métélis, Senyè, di yon mo pou yo, di yon mo, di yon mo pou chak fanmi. Fanmi Jean Pierre, Senyè, nou leve devan w, di yon mo pou yo. Di yon mo, Senyè, di yon mo, Senyè. Pa kite yo pou kò yo. Fanmi cheri, Senyè, nou leve devan w. Fanmi Dezi, Senyè Jezi, nou leve devan w. Chak fanmi ki avèk nou anba live la, di yon mo pou yo. Gen nan yo, Senyè, se pitit yo yo vin priye pou li. Paske depi pitit yo antre Ozetazini, depi pitit yo antre Chili, depi pitit la antre nan peyi etranje, yo pa tande yo ankò, yo antre nan tout bagay. Kote yo antre nan fimen bòz, gen nan yo ki pitit yo antre nan bwè klèren, men papa se ou menm ki konn fè wout, se ou menm ki konn transfòme, se ou menm Senyè, lè ou pale pèsòn pa ka di non, di yon mo pou yo, di yon mo Senyè, di yon mo Senyè, di yon mo Senyè, sèvant lan bay tout lavi li lakay ou, sèvant lan gon mikwo nan men l ap adore, sèvitè a gon mikwo l ap adore, men papa pitit li a pa vle tande pale de ou, pitit li a pa vle tande pale de levanjil. Papa, m ap mande w, frape l menm jan w te frape Pòl sur la route de Damas. Eskize m, eskize m. Mèsi Senyè. Menm jan w te frape Pòl sur la route de Damas, ale al frape sila yo k ap fè rebèl devan w. Ale al frape sila yo ki pa vle tande pale de ou. Paske se ou menm ki chemen, laverite e lavi. Ou di tout moun ki mete konfyans yo nan ou, yo p ap pèdi. Okontrè, y ap gen lavi, e lavi ki p ap janm fini. Senyè, men lavi mwen nan men w. Mwen leve fanmi mwen nan men w. Fanmi Dayiti nan men w. O Jidit Dayiti, nou leve devan w. O Dye Toupwisan, nou leve fanmi. O Senyè, chak fanmi ki rekonèt ou se Bondye, nou leve yo devan w, Senyè. Pa kite yo pou kò yo nan kous la. Pa kite yo pou kò yo nan kous la, Senyè. Fanmi Benjamen, nou leve yo devan w. Di yon mo, Senyè, di yon mo, di yon mo, di yon mo, Senyè, pou chak moun ki malad, chak moun, Senyè, ki vin anba live la pou yon pitit li, pou yon manman li, pou papa li, pou frè li, pou sè li. Papa, nou deklare gerizon pou yo, yon gerizon pou yo, yon gerizon pou yo. Gen yon moun ki anba, vin anba live la, Senyè, se paske l pa ka travay. Tout kote l fil aplikasyon, tout kote l depoze CV, yo pa janm rele l. Men yo bezwen travay, yo bezwen moun nan travay yo, men yo pa janm rele yo. Papa fè sa pou yo, fè sa pou yo Senyè. Menm lè CV l la parèt an dènye, men fè l pase anlè. Menm lè li fil aplikasyon an, se li menm ki dènye moun. Men papa fè l, fè yo kòmanse an dènye, paske li menm li pa ka tann ankò, li pa ka tann ankò. L ap soufri Senyè. Poutèt non w, li pa aksepte fè kenpòt bagay. Poutèt non w, li pa aksepte antre nan tout bagay. Paske li di, moun l ap swiv la, se moun ki pa janm manje syè moun. Moun ke l ap swiv la, se moun ki toujou la. Paske dèfwa, o papa, chwal la, li di si chwal la, o si l te la, chwal la pa t ap mouri. Men Jezi, li toujou la, li toujou la, li toujou la. Otè a pral di, ki kote m ta ye pou w pa ta wè m? Otè a pral di, ki kote m ta ye pou w pa ta wè m? Ou di si n monte nan syèl, se la ou ye. Si n desann nan fon lanmè, pa gen kote nou kapab kache devan prezans ou. Papa, papa, gen yon gwo van k ap soufle. O papa, yon gwo van k ap soufle. Lam lanmè yo move, men tout moun ki pou ou yo mete konfyans yo nan ou. Paske w te pale ak lanmè, ou te pale ak van, tousuit yo te fè silans devan. Papa, Ozetazini kounye a, gen yon kesyon k ap poze, yon kesyon chak Ayisyen ap poze. Si yo ta voye Ayiti, kisa yo pral fè? Yon sèl kesyon y ap poze. Si yo ta voye yo lakay yo, kisa yo pral fè? Jan peyi a ye la, jan peyi a ye la, Senyè. E yo travay, se vre, yo pa janm ka regle anyen, paske yo tèlman gen moun pou y ap voye bagay pou yo chak mwa, Senyè. Dèfwa kòb la konn antre, yo pa wè sa yo fè avè l. Men papa, si yo ta pral Ayiti, kisa yo pral fè? Papa, gwo van sa k ap soufle a, nou deklare o non de Jezi de Nazarèt ke l sispann. Menm lè prezidan ta gen tout sa pou l fè, men moun ki pou ou yo, yo va rete, yo va temwanye grandè. Se pa sèl mwen k ap priye, men tout, anpil lidè priye deja, ke van sa k ap soufle la, ke l sispann. Ke l sispann, ke l sispann, o non de Jezi.